Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade emisyon sa Loudon Paul Todos. Si se pou la premye fwa ke w ap gade emisyon sa, non pa m se Robenson Monsignac, an biyolojis medikal. Se avèk anpil plezi, se avèk anpil kè kontan ke emisyon sa li antre lakay ou jodi an. Jodi an, nou pral pale ou de maladi sifilis. E nou pral di w tou ki bakteri ki bay sifilis lan. Nou mande w tanpri pou kapab rete atantif pou kapab tande tout sa ke nou pral di w konsènan sifilis. E n ap tou pwofite okazyon sa pou n kapab salye de pèsòn ki te vrèman ankouraje emisyon sa. Paske depi nou ankouraje emisyon sa ap pèmèt ke emisyon an ale pi lwen tou. Pèsòn sa yo se Wilfrid Fortuné, se FJ Toutan, ansanm avèk Bòlèt Lakay, ansanm avèk Dlo la, Dlo Trete, wè, ansanm avèk yon pakèt bann lòt pèsòn ki te ankouraje emisyon sa, bon m pa konnen yo. Sa pèmèt ke emisyon an li kapab pi elaji e sa pèmèt tou kapab la ankouraje Robenson Monsignac tou nan travay ke l ap fè a tou. Paske nou wè jounen jodi an, e gen anpil moun tankou m ki nan domèn nan medikal ki pa pran de inisyativ lan pou yo kapab la pale moun yo e de lasante e ki prevansyon ke pou moun yo fè kapab la kontamine kont de seri de bakteri, kont de seri de parazit, nou wè ke sa yo sispann fèt jounen jodi a. Nou wè ke gras ansanm avèk emisyon sa Loudon Paul Todos nou pral kapab konnen anpil bagay konsènan lasante. Paske nou konnen ke lasante se youn nan bagay k ap pèmèt yon moun ale pi lwen. Si yon moun ou pa gen sante, ou pa gen kote ke ou prale. Eben, nou pa prale pi lwen toujou, nou pral pati ansanm avèk an dezyèm pati emisyon sa Loudon Paul Todos. Nou mande ke pou kapab la pran ti pasyans pou kapab tande tout sa ke nou pral di konsènan maladi sa ki rele sifilis. Emisyon Salut Paul Todos se yon emisyon ki fèt an chak semèn ansanm avèk an Robenson Monsignac. Emisyon Salut Paul Todos, li pa la pou l fè kè w sote, okontrè li la pou l kapab ede w jere sante w. Emisyon Salut Paul Todos, li ap fè w konnen tout sentom yon maladi genyen. Dekwa, si ou malad pou kapab lan pa neglije pou w ale lopital pou kapab lan jwenn sante. Paske sante w se paspò frè m. Nou retounen avèk an dezyèm pati emisyon sa Loudon Paul Todos. Nou vrèman remèsye w di fèt ke ou te itilize sajès ou, konpreyansyon w pou kapab lan tann an dezyèm pati emisyon sa Loudon Paul Todos. Dezyèm pati an li pral pale sou maladi sifilis. Nou mande w kapab lan rete atantif pou kapab lan tande tout sa ke nou pral di w konsènan maladi sa. E anvan nou ale pi lwen, nou te voye sijè sa ale bay kèk etranje. Yo te mande m pou m kapab la fè yon ti definisyon pou yo an espanyòl lan dekwa pou yo kapab gen yon ide de videyo sa y ap gade an kreyòl. Na va eskize m pou definisyon sa ke m pral fè an espanyòl la. La sífilis es grave, pero se puede curar. La sífilis es una enfermedad de transmisión sexual. Significado ETS. Muy común que se transmite a través del sexo vaginal, anal y oral. La sífilis provoca llagas en el área genital. La sífilis puede infectar tu vaginal, tu ano, tu pene o escroto. La sífilis se puede curar fácilmente con medicamentos. Bon. E, m panse ti definisyon sa m fè an espanyòl pou yo a, m panse ke y ap kapab la konprann li. Bon, kounye a la, n ap prale dirèkteman an kreyòl pou nou kapab la esplike w kèk detay konsènan sifilis. Bon, ou konnen blan an, kèlkeswa sa w ap fè a, blan li menm li toujou ba l valè. Bon, bò kote nou menm Ayisyen, li difisil pou nou fè sa. Bon, n ap mande, dèfwa èske se inyorans ki fè nou fè sa? Bon, nou pa konnen. An nou pati nan definisyon sifilis. An n bay kèk detay konsènan maladi sifilis. Sifilis se yon maladi seksyèlman transmisib. Sa vle di ke si yon moun li enfekte pa maladi sa, ebyen li kapab bay yon lòt moun li. Ebyen, lòske moun sa li menm li enfekte, gen de sentòm nan ki pral parèt lakay moun sa, moun sa li pap kapab konnen l. Paske gen anpil moun ki enfekte pa maladi sifilis lan, yo pa konnen, paske sentòm yo pa vini ansanm avèk doulè. Moun nan gen dwa rete, moun ki enfekte a, li gen dwa rete li wè yon bouton leve o nivo tèt peni l, si se yon fi li wè yon bouton leve o nivo grand lèv li, sa vle di o nivo vajen, grand lèv li, l ap wè yon bouton leve. Lòske bouton sa li leve, li ap grate l, e pandan l ap grate l, l ap santi sansasyon an vrèman dous pou li. Ok. Apre kèlke semèn, li p ap wè bouton ankò, bouton an li menm li pral fè wout li. Ok, se sa ki vin fè ke moun yo, yo kapab la enfekte de maladi sifilis yo pa konnen. Apre sa, bouton an li reparèt ankò, swa o nivo grand lèv fi a, ou dimwens tou li parèt tou o nivo tèt peni gason an, oubyen o nivo prepis lan, sa vle di po ki kouvri peni gason an. Ebyen la, lè l kòmanse ap grate l, ap grate l, ebyen la li vin devni yon plè. Ok. Lòske l vin devni plè, lè sa a, moun nan l ap vin santi ke li malad o nivo pati jenital li. Ebyen, lè sa a, li kapab al wè yon medsen. Lè l al wè medsen an, medsen an fè dyagnostik pou li, epi medsen an voye l al fè yon egzamen ki se RPR. Ebyen, lè l al fè egzamen RPR, lè l tounen rezilta a bay doktè a, doktè a fè l konnen ke li enfekte pa yon bakteri. Ok, bakteri sa a, li vin devni yon maladi ki rele sifilis. Lè sa doktè ap mete l sou tretman, epi li kapab trete. Sa se premye etap la. Lè sa moun nan pa bezwen pè, lè sa premye etap la, l ap kapab geri, l p ap gen okenn pwoblèm. Kounye a la, si moun sa li menm, pandan l wè tout ti sentòm sa yo, li wè bouton an leve, epi li rete poze, li pa al chache tretman, li kite l janbe sou dezyèm etap la, lè sa l ap vin trè grav pou li. Ebyen, m kapab di w tou, lòske li vin, lè moun nan li pa fè tretman, ebyen, lè sa, li tonbe ap grate pati ke bouton an leve a, lè l ap grate l, grate l, li vin santi l dous pou li, li poze l, ebyen lè sa li pral vin devni yon plè. Ebyen lè l vin devni plè a, ebyen lè sa li gen dwa vin travèse sou plizyè etap. E nou kapab di w tou, sifilis se pa sèlman lan vwa vajinal yon moun kapab lan enfekte pa sifilis. Moun sa li menm li kapab enfekte pa sifilis pa plizyè vwa. Pa egzanp, pa vwa bikal, moun sa li menm li kapab enfekte, sa vle di o nivo bouch ou. Ok, moun sa li kapab enfekte tou pa vwa anal, sa vle di o nivo anis moun nan. Ok, moun sa li menm li kapab la enfekte pa maladi sa ki rele sifilis. E nou kapab di tou, bakteri ki bay sifilis lan, li menm li rele Treponema pallidum. Ok, se yon bakteri li menm ki vrèman transmisib. Sa vle di se yon bakteri ki kapab transmèt byen rapid pa yon lòt moun. Bakteri sa ki rele Treponema pallidum, ok, pallidum, sa vle di ke se yon bakteri ki vrèman, vrèman, vrèman sansib. E nou kapab di w tou, pa egzanp, si yon fi, li menm, li ansent epi li enfekte pa bakteri sa, ebyen, fi sa li menm, si li pa fè tretman, li menm li kapab pèdi timoun nan. Ok, li ka pèdi timoun nan paske enfeksyon li pral vin transmèt pa sa, pa rapò sa yo rele plasma fi an. Ok, pa atravè plasma ke timoun nan li menm l ap kapab la enfekte pa maladi sa ki rele sifilis. E w ap wè ke lòske yon fi li ansent, ebyen doktè li menm li toujou sansib pou l voye l al fè sa yo rele RPR la, sa vle di maladi pou konnen ke èske li menm li genyen sifilis. Sifilis, yon moun pa pran sifilis lan dlo, li pa pran sifilis lan manje, e li pa pran sifilis lan o nivo vètman. Pa egzanp, si yon moun li menm li enfekte, ou ka manje ansanm avè l, ou ka manje nan menm kiyè ansanm avèk moun nan, ou kapab la mete menm rad ansanm avèk moun nan, e ou p ap pran sa yo rele sifilis. Sifilis se sèlman pa vwa seksyèl e ou kapab pran l. Ok, pa egzanp, moun yo konn pran plezi pou yo kapab fè sèks lan anis san pwoteksyon, ebyen lè sa yo menm si moun nan li menm li enfekte, li kapab pran l. e lè moun yo tou konn fè sèks lan bikal, sa vle di o nivo bouch yo, si moun ki enfekte a li menm, sifilis la gentan anvayi lan tout kò l, ebyen, moun sa li menm li kapab pran parazit sa o nivo bikal moun nan. Nou ap travèse lan senptom sifilis la. Ebyen, sifilis la li menm li gen 3 etap. Premye etap la, moun ki enfekte a, li menm li kapab wè yon bouton leve o nivo penin. Depi l wè bouton an leve o nivo penin, ebyen, li pa al chache tretman, li la, l ap fè neglijans ansanm avèk bouton an, ebyen bouton an li menm li kapab vin ouvri sou sa yo rele yon plè, ok. Depi li vin ouvri sou sa yo rele plè a, ebyen lè sa l ap vin travèse lan dezyèm etap la. Dezyèm etap la, plè a, li ap elaji, epi l ap grate, li p ap ba l doulè, li p ap fè l anyen. Ok, sèlman li gen dwa gen yon ti enflamasyon tou piti o nivo peni an. Ok, men si moun nan la, li ap lèz kò l, li pa al chache tretman, ebyen la, li gen dwa vin nan transmèt enfeksyon sa pa yon lòt moun. Pa egzanp, moun nan li al nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon lòt moun san ke li pa pwoteje, ebyen la li gen dwa transmèt parazit la bay yon lòt moun. Menm jan tou pou yon fi tou. Ok, ebyen si w ap janbe lan etap 3, etap 3 se kisa l ye? Ebyen ou pral vin gen sa yo rele yon enfeksyon jeneral. Enfeksyon jeneral la, bakteri an li pral anvayi lan tout kò w. Li prale lan sèvo w, li prale lan kè w, li prale lan ren w, ok, li prale lan tout bouch ou, lan je w, tout sa yo pral plen bouton, bouton pral pete ladan yo. E nou kapab di w sa se faz tèminal ke li ye, se yon faz ki pa gen tretman lè sa. E sifilis lan pral detwi w pa maleng. Ok, sa vle di se yon maladi ki vrèman grav lan dènye etap li. Ok, tout etap sa yo ou kapab lan transmèt li pa yon lòt moun. Ok, se sa k fè ke li enpòtan anpil lòske ou prale nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon moun nan pou la premye fwa, li enpòtan ankò pou kapab lan itilize sa yo rele prezèvatif. Se vrèman enpòtan. Paske sante pa w se sante pa w, jan m di an, li pa sante pèsòn moun. Se ou k pou voye je sou sante w. Nou kapab di w sifilis tou se yon maladi ki ap ravaje peyi ki pòv yo. Sa vle di peyi ke leta li menm li pa pran inisyativ la pou l kapab la mete de estrikti mediko pou moun yo. Ebyen maladi sa li manje moun yo. Li fè moun yo anpil tò. Ok, li menm ansanm avèk sida se de maladi ki ap fè ravaj. Men gen yon gran diferans ant sida ansanm avèk sifilis. Sifilis premye etap la l ka trete, dezyèm etap la l ka trete. Ok, twazyèm etap la lan dènye degre an, ok, sa vle di li p ap trete. Ok, li p ap trete. Ok, sa vle di ke li vrèman enpòtan, enpòtan. Nou wè ke jounen jodi an n ap viv lan yon mond an kote moun yo ap jwe ansanm avèk vwa seksyèl yo. Bon, ou konnen lan lavi chak moun panse avèk, chak moun panse yon fason ki vrèman diferan. Ok, men dèfwa lè w fè neglijans, ou pral peye sa pi devan e ou ka menm di e ou regrèt lavi w. Ok. Bon, se la ke nou kanpe ansanm avèk emisyon sa Loudan Paul Todo. N ap vini ansanm avèk yon lòt parazit pou nou mande w pou kapab toujou rete kole ansanm avèk emisyon sa Loudan Paul Todo. Lè sa, w ap kapab la konnen tout senptom yo. Si w gen yon maladi ki pral atake w, w ap kapab la ale lopital, w kapab la fè tretman yo. Emisyon sa Loudan Paul Todo li pa la pou l kapab la fè w pè. Okontrè, l ap ede w pou kapab veye sou sante w. Ok, tchaw!